Si w ap viv Ayiti, omwen yon fwa nan vi w te tande yon istwa kote yon vòlè te friz yon moun. M vin prezante w 4 tip de Ayisyen fas a yon vòlè k ap friz li. 1, Le survivaliste. Fè pou m tout taks ou. Fè l, fè l, fè l. Ah bon, men bon, m ap pral ote a. Yo bon, yo bon? Bluetooth yo bon? Bon, bon, bon. Ba, fè kaka. Kouri, kouri, kouri! Kouri! 2, Le grenn nan mouda. Yo bon tout taks ou. Yo ban mwen, frè! Telefòn nan, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Ah, sa w ta fè, sa w ta fè. Ban mwen, ban mwen. Ban mwen. Fa li t ap ye. Ah, ban m kas la, ban m kas la. Kouri, kouri, ti vòlè. Nonm 3, le supplicateur. Yo, ban m tout sak sou. Yo, baz mwen. Kòm si baz mwen, wè yon sèl ti telefòn m gen la men. Mwen menm k achte pou mwen nan kòb sòl sou pran men wè la tire mwen baz mwen. Yo, lonje l ban mwen. Tire mwen. Yo, ou pa ka ap friz mwen men. Lonje l. Yo. M te ka ti fwa wi men. M te, wè, m sanble avè w? Baz wè, mwen m gen kòb. Si se grangou, grangou. Oh, gad jan misye frekan, grangou. Wè misye yon ti grangou. Ban mwen! Wap fè m, eh, men wap fè m jwenn kisa? Ann ale. Et enfin, le Saint Thomas. Yo ban m tout sak sou men. Oh, gade misye, ou fèk ateri avè la kounye a ou panse ou ka bon sou mwen avèk yon vye zam jwèt sa. Ban m tout sak sou zanmi. Alò, ba m frè, ok, ban m mwen. Men. Alò, ba m ka brake menm. Kisa? Ba m ka brake l menm. Ban m tout sak sou. Manti, bon alò e pa menm ka tire ba, vye zam jwèt, ba ba. Oh. Ban, ban, ban mwen. Sou. Ban mwen.